Ebyen Rosny, wi, ou di m konsa, depi m ap travay pou 2 zan, m ka achte kay la. Depi m fè income tax mwen, m file W2, m gen W2 a pou 2 zan, m ka pwouve ke m t ap travay legalman, e m fè income tax, wi, ou kapab achte kay. An nou fè sa. Ou kontinye gen full time job ou, n ap al achte kay. Ok? Nou pral achte kay. Youn nan bagay m ta konseye w tou, ou menm ki gen timoun, ok? Si w gen 2 timoun, ou gen 3 timoun, ou gen 4 timoun, achte kay. Ok? Ou achte yon kay pou 2 zan, ou rete ladan l pou 2 zan, apre sa, ou rale ou achte yon lòt, ok? Ou mete sa w te genyen anvan nan lweyay, ou fè yon moun ap peye w pou li. Apre sa, ou achte yon lòt, ok? Jiskaske ou achte pou achte pou chak timoun ou yo. Lè timoun yo pral gradye high school, hey, pitit! W ap fyè de tèt ou. M pa kache di w. Ebyen, kontakte m non. 512 269 08 75. Pa bliye non! Se youn nan fason pitit mwen. Pitit ou ap di ou, "Mommy, Daddy, I love you guys." Paske sa k fè sa, li pral nan kolèj, li p ap bezwen pran loan, ni ou menm tou, ou p ap bezwen pran loan. Ou p ap bezwen antre nan 401k ou pou al pran loan. Dakò? Ebyen, sa w ap fè? Sa w ap tann? Si w konnen yon moun tou ki kapab achte l, ki gen papye, li gen opòtinite pou l achte l, poukisa w pa kontakte l? Ou pa di l konsa, men madam Rosny ap pale de afè kay wi, oubyen voye videyo a ba li. Share videyo a, l a gade videyo a, l a wè èske vrèman vre l enterese de sa. Ok? Nou vini, nou kite peyi nou pou n vin chache lavi miyò. Ebyen, se youn nan fason. W ap travay, ou fè, ou gen W2, ou fè income tax la, se fason pou kapab fè lavi miyò. Pa ret chita sou sa, timoun. Pa ret chita sou sa. Pa di konsa ke enterè a twò wo, ou p ap achte kay kounya. Wi, w ap gen kay la, ou ka fè refinance. Pa di moun sa. Ok? So, sa vle di, w ap gen kay ke w renmen an nan bon pri. Paske nan moman sa la kounya, gen builder ki ap peye closing cost, gen builder ki ap peye buyer's agent, gen builder k ap bay anpil ti bagay sou kote, poutèt pou ka achte kay la nan men yo. Tande? Ebyen, rele m non. Rele m. Sa w rete w ap fè la? Ah, ah, gade. Rele m, monchè. 512 269 08 75. Pa bliye. Bay yon moun, yon kòlèg travay ou li. Tande? Nou p ap rete konsa. Pataje nouvèl la. Pibliye nouvèl la. Ok? Apre sa, n a pale ankò.